Kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la ki se Aprann yon bagay anplis. So, jan w wè l ekri nan tit videyo a jodi an, nou pral pale de rap underground. Kisa ki rap underground nan oubyen kilè nou kapab di yon atis se yon atis underground? So, pa bliye, chanèl sa se chanèl ki fè videyo ki gen rapò avèk rap mizik, kòman pou ekri tèks mizik e nou fè videyo ki pou motive w tou, ki pou ede w afen ke ou kapab reyalize pwojè w yo, ki kapab booste lavi w, pa sèlman mizik. So, si w fèk pase sou chanèl sa, n ap tou pwofite di w abòne epi aktive klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate youn nan videyo ke n ap lage yo. Jan w wè l lan, se aprann yon bagay anplis, nou gen pou n pale de tout bagay ki gen rapò ak konesans, mezanmi, pa bliye sa. Ok. Underground, mo sa a nou klè sou li, se yon mo anglè. Men nou kapab di se de mo ki konpoze l, se under epi ground. Si n ap tradui l mo pa mo, byen ke anglè pa tradui mo pa mo, se under ki vle di sou, ground ki se tèren. Donk, underground, rap underground nan kisa nou kapab di li ye? Se yon atis ki rejte mache komèsyal la. Sa vle di se yon atis ki pa nan mainstream nan. Men, atansyon mezanmi, sa pa vle di pou otan atis sa pa nan biznis, sa pa vle di ke atis sa pap vann pwojè l. Ok? Se yon atis, jodi a la l ka fè yon mizik, mizik sa ka dire 10 minit, 15 minit, se yon atis tou ki ka ap soti pwojè l, ou gen dwa wè se nan lari l kanpe, l ap fè vant sinyati an, l ap vann pwojè l, sa vle di li pa nan mainstream nan. Donk, anpil moun konn fè erè sa, yo konn di yon atis ki poko fè hit underground. Se vre, li se yon atis sou teren, sa m di la, se vre li se yon atis ki poko fè hit, men li pa vle di ke li underground pou sa. Se vre li poko nan mainstream nan, men underground nan li menm li se yon chwa, li se yon mòd de vi. Kilè w pral wè atis la se yon atis underground, se sou, se demach li, jan li vann tèt li. Le pli souvan tou w ap wè atis underground yo, yo konn gen de sijè kòmsi angaje ke y ap trete. Donk, nou ka pran kèk egzanp atis ki underground isi an Ayiti. Nou ka pran Abodja The Godman, nou ka pran Blazymatic, Jah M Enigmatic, 35 Zile. Donk, moun sa yo se de moun nou kapab konsidere kòm underground. E gon pakèt lòt ankò, nou rete avèk sa yo sèlman. Donk, si videyo sa te fè w plezi, pa ezite pataje l, ban m kòmantè w, di m èske w dakò avèk tout sa m di yo, si w pa dakò tou, m pa nwi pou ban m yon apwòch pou di sa w panse oubyen sa w konnen, paske nou menm nou prè pou nou aprann yon bagay anplis tou menm jan n ap pataje avè w la. Pa bliye pataje videyo an, pa bliye tou aktive klòch notifikasyon an lè w fin abòne pou w pa rate videyo k ap vini yo. Ok, tchaw!